Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Se zanmi w Frè Plezi ki vin pataje avèk ou la parole de Dieu. Jodi a nou vle pale de 7 tip ou 7 kalite de pastè pou pa kite mennen w e pou pa menm pase pre legliz yon nèg konsa. Nan Efezyen 4 le vèsè 11, Dye etabli legliz li a senk gran don ministeryèl. D'où les apôtres, les prophètes, les évangélistes, les pasteurs, les docteurs. Mo grèk ki dezire pou pastè a se poimen, ki siyifi bèje. Responsablite pastè a se pran swen mouton yo. Mwen menm, responsablite m antanke evanjelis, se al chache nanm pou t bay pastè a, al chache moun pou t bay pastè a, epi pastè a li la pou li administre yo, pran swen yo dan la pawòl. Donk, nan Matye 15, le vèsè 14, li di, si yon avèg ap kondwi yon lòt avèg, y ap tonbe nan menm twou. Sa sa vle di? Si pastè k ap mennen w nan se yon avèg e se li w ap swiv, ma sè, mon frè, ou pral nan lanfè menm kote avè l. Donk, Dye revele nou 7 tip de pastè pou pa kite mennen w. 1, Pa janm kite yon pastè ki cupid mennen w. Sa vle di yon pastè ki renmen lajan. Yon pastè ki renmen lajan, li pa gen lòt objektif ke souse mouton yo. Pastè sa a, li pa zanmi pyès moun ke moun ki gen kòb legliz la. Dayè, depi w vin legliz la jodi a, epi ou pakin yon Mercedes devan an, li gentan mete w nan komite a. Ah, mesye! Pastè konsa pa pran pa k malere. Dayè, menm si w nan peche, menm si l konnen w marye 15 fwa, depi w gen kòb, w ap toujou dirije, w ap toujou preche. Dayè, menm si w pa gen kapasite pou fè yon travay, depi w gen kòb, se ou k kòmande. Pastè sa pa pale de lòt bagay lajan, li renmen luxure, bèl machin, bèl vwati pou lap vwayaje non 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 non. Pa mache nan yon legliz kote ke pastè a se 1000 goud lap mande w tout tan se 500 goud, se 1000 dola, konprann, ofrand sesi, ofrand Esther, ofrand Salomon, ofrand sesi, oh nèg yo menm di ofrand Naaman wi. Naaman wi. Elize pat menm pran ofrand Naaman an non. Non, pa mache konsa. Depi w wè objektif pastè a, pwogram pastè a, revèy pastè a, karantèn pastè a, se lajan, pa mache la. Dayè, depi w wè w pa gen kòb, ou pa peye dim ou byen, ou pa peye ofrand, li pap zanmi w. Donk, pastè sa a, li pa sansib pou nanm. Li sansib pou kòb. Pa mache la. M konnen nou pral rayi m wi, men pa mache la. Depi w wè pastè a renmen lajan, retire kò w la ma sè. Menm si w wè legliz la gwo tabènak, menm si w wè legliz la sou Facebook, gen view, pa mache la. Ou pa bezwen view, ou bezwen pou al nan syèl. Ou pa bezwen pou moun wè w, ou pa bezwen pou gwo kamera wè w lè w ap adore, konprann, lè foto ap fèt fèmen zye w. Non, e pa sa w bezwen. Ou bezwen yon pastè k ap mennen w nan syèl, pa pastè k ap pran kòb nan pòch ou sèlman. Non, non, non. Dayè, depi pastè a cupid, li fasil chanèl. Sa vle di, li renmen fanm. Ou wè nèg sa yo, wouyy, yo renmen bèl sèvant gra, byen kanpe. Ou konprann, depi w wè sèvant lan pa bèl a, ou konprann, w ap wè sèvis yo se bèl sèvant, sèvant. Ou konprann? Ah! Yo toujou gen pitit fi. Yo pa janm gen pitit gason. Oh ma fille, oh ma fille. Oh pastè, ou gen pitit fi sèlman e pitit gason. Bon, ou wè de pastè k ap deplase al preche, li kite madanm ni, l al a de sèvant. Humm antouka pa mache la. 2, Pa mache nan yon legliz kote pastè a se yon pastè klerikalism, se yon pastè makout, li dirije pou kò l, li pa kwè nan avni jèn, li pa, dayè li pap ba w pase. Depi l wè w preche pi byen pase l, humm ou pa ka la. Li pa fòme moun pou demen. Aprè li se li. Alfa e lomega. E kòmsi lè l pral mouri l ap nik pran mikwo legliz la oubyen y ap kraze blòk legliz la, yo fouye nan sèkèy li. Pastè konsa moun pa poze l kesyon. Dayè, si w ta di pastè, m ta renmen konn papye legliz la sou non kiyès li ye. Oh! Bezwen pastè sa manje w pitit. L ap ba w madichon, l ap sanksyone w. Si w te monitè, w pa monitè ankò. Si w te sou pwogram, ou pa sou pwogram ankò. Dayè pastè sa, li sèvi ak sousou. Moun ki sousou. Depi l di sa ble, menm si l pa ble, se pou di l ble. Oh, pastè konsa moun pa poze yo kesyon sou kòb ofrann. Si w ta di pastè kòb ou ranmase a, kote l? Oh! Hey! Menm reyinyon dè manb, bon, reyinyon dè manb yo se reyinyon dè priyè. Pa poze kesyon nan reyinyon dè zafè. Ah, li mete l pi wo pase tout moun. Li pa fè pèsòn konfyans. Se li menm ak madanm ni. Li pastè, madanm ni trezoryè. Madanm ni k ap konte kòb. E sa, pa mache la. Tande, pa mache. Depi w pa ka pale a pastè w, ou pa ka alèz a pastè w, ou pa ka kesyone pastè w. Pa mache la. 3, pa mache nan yon legliz kote pastè a sosyal. Pastè, ki sa apèl yo? Yo fasil sosyal. Yo se yon gran entèlektyèl, pale fransè. Dayè, yo fè maryaj pi byen ke yo preche. Ou konn maryaj la san fransè? Est-ce que tu veux prendre comme époux? Ou konprann sa sèlman. San lapriyè, san onksyon. Dayè menm 2 zèdtan priyè yo pa ka fè. Yo pa kwè nan Sentespri. Depi w pale an lang bò kote yo, m pa di tout pale an lang bon non. Yo pa kwè nan bagay konsa men legliz la ka pale, gen moun legliz la ka pale an lang pa la puissance du Saint-Esprit. Yo menm yo pa kwè nan bagay konsa. Anpil pastè batis konsa. Yo plis kwè nan lenbe, nan bòlòs, yo gen yon papye an divinite, yo fè yon doktora. Men san gras, menm yon demon yo pa ka chase. Pa mache la. Pa mache la. Li plis kwè nan kout plim li, dayè li pa kwè nan Sentespri. Non. Sèvis 7 è pou 10 è. Depi w wè Sentespri ap mennen sèvis la, oh, nou fè dezòd, nou fè dezòd. Oh, kòman yo fè dezòd la? E yo k mèt legliz la? Se Sentespri ki mèt legliz la. Se Sentespri ki mèt sèvis la, wi, pastè. Pa mache la. Kisa frè Plezi di w? Pa mache la. 4. Pa mache nan yon legliz kote pastè a se yon flatè. Li la sèlman pou l flate moun. Li pa la pou l reprimande moun. Dayè, menm si w nan peche, li pè pèdi manm yo. E vre pastè, ou pè pèdi yo? Ebyen, kòm ou pè pèdi yo, ebyen yo pral nan lanfè. Pastè sa, an, frè Plezi, m envite w pou preche pou mwen, m tande mesaj ou, pa preche two di. Oh, pastè, pa fè m sa. Ou te rele m pou m preche pou ou, w ap di m pa preche two di. E Sentespri w ye? Pastè konsa, defo. Yo toujou ap fè bouch ou lè w pral preche. Wi, nou gen de fèb la, de fèb dan lafwa. Y ap fèb nèt. Pastè flatè, nou pa bezwen envite m preche pou nou. Paske mwen menm, lè m ap preche, m ap preche verite. Dayè m rayi peche mwen menm. M rayi peche. Pastè a pa gen dwa flatè. Depi yon pastè ap flate w tout lasent jounen, pa mache legliz li. Pastè toleran, pa mache legliz li. Pa mache nan legliz kote ke pastè a pa gen kapasite pou l anseye. Nan 2 Timote 2 le vèsè 2, Pòl di avèk Timote, sa w tande de mwen yo, ce que tu as entendu de moi, en présence de beaucoup de témoins, konfye yo à des hommes fidèles. Kapab, fidèl kapab. Pastè a dwe gen kapasite pou l anseye. Pastè a dwe gen konesans de Bib li byen. Pa sèlman konesans Bib, li dwe gen yon gran konesans akademik. Pastè a dwe gen kapasite sa. Wi. Pastè a, li dwe kalifye. Li dwe gen kapasite pou l andoktrine legliz la. Ya. Pastè a dwe gen kapasite pou l mennen legliz la, pou l dispatche lè don. E pa anpil pastè non k dakò evanjelis yo. Men pastè fò dakò evanjelis yo wi. Wi. Pastè lè lap preche lap di w e soti nan konkibinaj bagay men evanjelis la ap di w se chyen k plase. Wi. Dye rele tou de wi. Men m paka preche menm jan avè w pastè. Nou paka gen menm apèl. Non, nou diferan. Chak moun mache selon apèl ou. Pa mache nan legliz kote ke pastè a son pastè spiritualisme. Sizyèmman, pa mache nan legliz kote pastè a spiritualiste. Li kwè sèlman, ou konprann, nan Sentespri. Li pa kwè nan anyen ankò. Lè m di w li pa kwè sèlman, li kwè sèlman nan Sentespri, sa vle di, li pa balanse. Ou konprann, li pa ekilibre. Li p ap ankouraje w al lekòl. Li p ap ankouraje w al etidye anyen. Li kwè sèlman nan moun k ap pale an lang. Non, pastè. Pandan y ap pale an lang lan, pandan y ap ranpli pa Lesentespri a, ankouraje yo al lekòl. Ou pa ka spirityalize tout bagay, pastè. Non. Pastè sa yo, depi w pa pale an lang, yo pa kwè nan ou. Ye ke ya ma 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 che pe pe pe. Oh! Bon, men m pale la. Ou konprann? Bon, m pa menm konn sa m di a menm. Kounye a, tout moun pale an lang. Non, gen twòp fake nan bagay yo, mes frères et sœurs. Pastè, se pa lè moun nan ap souke kò l li gen Sentespri. Se lè moun nan pwodui fwi ki digne de Lespri a. Nan Galat 5 vèsè 22, lè l gen lamou, e pa lè l ap souke kò l, jèn fi ap ye mama, oh, fake. Anpil ladan yo blofè. Ou konprann? Pastè sa yo kwè nan rèv. Tout rèv yo kwè yo. Anpil pastè pannkot.